Sa gen la, gen la, kòman nou ye? M espere nou anfòm e nou tounen ankò pou yon lòt podcast videyo. M ap pwofite raple w pou aktive klòch notifikasyon an, paske gen plizyè moun ki di m se aprè 2 jou, 3 jou yo wè videyo. Fè sa pou kapab toujou aktyalize avèk news nou yo. Pa bliye nou lage videyo chak jou. Sa fè 3 jou depi Mechans-T, PIC avèk Big Jim soti yon pwojè ansanm ki rele Rive. Nou pral pouse yo hit pou n ka konn sa k rive. Rive, rive, rive. Rive, rive, rive. Rive, rive, rive. Rive, rive, rive. Èske w te konnen Master Brain te sou pwojè sa? E ta sanble a la dernière minute, Mechans-T retire l sou li. Byen bonè maten an, misye poste yon videyo kote l ap chante verse pa l lan, akonpaye de tèks sa. Master Brain ekri, Timoun, m ap pote nou plent pou Jonathan. Sa fè dezyèm fwa li envite m sou yon bèl pwojè. Epi lè m voye verse mwen an, li di m li pa anvi fè pwojè sa ankò. Ann fè yon lòt pito. Si nou renmen sa m fè sou beat la, just comment, tag li. Di l Jonathan lage pwojè a. Kounye a kesyon m pou ou, èske w wè verse Master Brain nan t ap fè pwa sou mizik Rive a? Fè m pa w opinyon w anba nan kòmantè yo. Pa bliye like videyo sa si w renmen l, abone w pou w pa janm rate yon poste, pataje l, konsa plis moun va wè l. E san plis bagay pou m ajoute. Mwen tounen a menm vibe la, piga pèsonn anpeche m kale kò m mwen papa. Woy, ou mèt tou rele m pap la, paske m pral reveye rape ou konnen m pa t ka pa la. Woy, mwen tounen a menm dyab la, kounye a rap la san yon lòt jan san rive ou rap la. Woy, m eklate san yon grenn 4 ba, fè chema pati nan kò w se pa menm vibe la.